Happy New Year. Happy New Year. You look good. Oh, thank you. You too. I'm so happy You look to see handsome. you. Yeah. You're How was beautiful. everything? Everything is good. Can we sit down and talk? Oh, wait, yeah, we can talk. Okay. I'm so happy to see you. Me too, me too. Fre! Mèsi. Pastè a fre! Gras Bondye. Amen. The work is How was the pastor? Yeah? How was My pastor? dad, he's good. Pou ya te rive jwenn madanm ou, wè woulo la. Se Martelly nèg an nou k ap pase Nwèl an nou. Ok, mèsi. Doktè B, Doktè B. Wow. Kanal la. Nou te fè yon premye pati ane pase kote nou te gen 114 000 dola ameriken, 114 540 dola ameriken nou envesti li nan kanal la. Kounye a, nou vini pou nou fè yon lòt evalyasyon pou nou wè kijan pou nou avanse. Kounye a, nou deja konnen se gabyon an n ap ede pou nou achte wòch jiskaske nou wè gabyon an fini. E motivasyon sa kote l soti paske nou wè gen grèv nan peyi a ou brave danje epi la. Motivasyon mwen li soti nan pèp la. Premyèman nan Bondye, se li menm ki ban nou yon kouraj konsa. Men lè m wè jan moun yo, yo gen kouraj, y ap travay, tankou zanmi mwen la, chak jou yo vini, y ap travay nan kanal la. Si li menm, li kapab sakrifye tèt li pou travay la, e mwen menm, kisa mwen menm m kapab fè? So, menm si gen grèv, menm si wout la te bloke, kanmenm nou di nou bezwen vini, se pa sèlman bay lajan, bay sipò avèk yon don, men prezans mwen. M te vle asire ke m bay prezans mwen jodi a pou m di nou kanpe avèk pèp la, an nou kontinye jiskaske kanal la fini, paske sa se yon kanal endepandans. Sa se yon kanal ki montre fòs pèp la. Mèsi. Alò, madam Berthe, nou konn nan mwa desanm nan ou te fè yon fèt pou bòs yo, ki nivo satisfaksyon jiska prezan de bòs yo? M kontan anpil. Sensèman, nou fè fèt la paske nou te vrèman satisfè avèk bòs yo, avèk travay y ap fè. Nou te gen 207 moun vini nan yon gwo fèt ki te fèt Okap. Nou te gen yon ti kado pou chak moun ki te vini. Epi, sensèman, yo merite plis pase sa nou ba yo. Yo merite plis, pa gen okenn moun ki kapab ba yo sa yo merite. Men kanmenm nou te vle fè yon jès avèk yo, paske yo vrèman fè yon gwo travay nan kanal la, epi yo kontinye bay yon gwo sakrifis pou nou wè kanal la avanse. Epi jodi a nou gen evidans, nou gen prèv ke bòs yo ap travay. Lè ou gade kanal la, sa se prèv ke n ap travay, ke don yo ap ale kote yo ta dwe ale. Pwochen don, kisa l ap pèmèt? Pwochen don, n ap achte wòch. M deja gen, m deja peye pou yon lòt 12 kamyon wòch yo gen pou yo vini. M swete ke yo ka vini semèn sa. Menm jodi a, m te vini la paske m ta dwe gen yon pil kamyon wòch ki vini jodi a, men ou konnen bagay yo difisil nan peyi a, so kanmenm nou bezwen rete tann pou sa. Men n ap achte wòch jiskaske tout kòb la fini. So, n ap achte wòch. E nan inogirasyon an, ki pwochen aktivite ou konte fè pou bòs yo? Paske nou toujou pran bòs yo a kè nan plizyè moman, pou ba yo mwayen pou yo jere tèt yo. E pou inogirasyon an, e aprè inogirasyon, kòman w ap konte akonpanye bòs yo? Pou mwen menm, m pa renmen pale sou sa ki poko fèt, ou wè menm kounye a la, avèk resous nou gen, nou di n ap achte wòch. So, m pa renmen fè pwomès, m pa renmen di men sa m ap fè jiskaske m fin fè li. Sèl sa m kapab di, se bòs yo toujou rete nan kè mwen. M toujou pale avèk kèk bòs, yo toujou rete nan kè mwen. Yon mo pou chak dyaspora ki poko sipòte, ki poko vin gade travay la. Oh! Si w poko sipòte travay sa, se prèske tankou ou di nan moman nou te gen Tousen, nou te gen Desalin, nou te gen Kristòf, ou chita ou pa fè anyen. Non, gen yon gwo revolisyon k ap fèt nan peyi Dayiti. Si ou poko envesti, vin envesti, vin vizite, vin wè travay la. Paske travay la se yon bagay ki enkwayab. Vin vizite, vin envesti, paske gen yon revolisyon k ap fèt nan peyi a epi nou bezwen èd ou. Dyaspora, sipòte, nou bezwen 117 kamyon wòch larivyè. Souple, vin vizite oubyen vin sipòte travay la, paske kanal la p ap kanpe. Èske apre kanal la, w ap akonpaye peyizan nan fè jaden, fè kòb? Se yon bèl kesyon. M deja gen yon òganizasyon ki rele PKH Global, epi nan òganizasyon sa, m travay nan tout 10 depatman peyi Dayiti, n ap fè fòmasyon pou P4H. Sa se travay mwen depi, sa fè, m kwè, 13 an depi lè m kòmanse travay sa. So, m p ap vin chanje travay m ap fè nan Ayiti, men kanmenm, nenpòt bagay k ap goumen pou avansman peyi Dayiti, m kanpe nan sodalite, kòman di? Solidarite nan avèk moun k ap goumen. So, m kanpe avèk tout moun. Èske de materyèl osinon de bagay plant ou pral ede yo? Èske nan materyèl? Oh non, m pa di gen yon bagay espesifik m ap fè. M di m deja ap travay nan domèn edikasyon, fè fòmasyon pou pwofesè. Men avèk kè mwen, m kanpe avèk yo. Epi n ap wè sa lavni a gen pou nou. E si pwojè sa a, kanal la, li ta fini, pa gen okenn travay ki fèt nan plèn nan, èske w p ap deside tout? An nou pa ale la, an nou pa ale la.